De la République Martine Moïse, enben, li kite peyi a. Li kite peyi a. Maten an la, Martine Moïse, Martine Moïse, m pa konnen, èske se sou lòd lajistis, èske l te pale avèk lajistis avan l ale, Martine Moïse et ses enfants, yo kraze rak, y ale Miami, nan menm avyon ki te mennen l vini an. Natirèlman, menm avèk chen lakay li, li kraze rak. Enfòmasyon! Madam Martine Moïse kite peyi a. Martine Moïse et ses enfants et ses gardes du corps, enben yo pran avyon maten an la nan ayewopò entènasyonal la, akonpaye de ses enfants, avec son chien, ok, son petit chien, ok, li kite peyi a. Ah, menm a chyen an l ale. Maten an. Menm a chyen an l ale. Menm a chyen lakay li a l ale. Sa vle di ke, èske se laperèz, ki sa k pase egzakteman? Men lesansyèl, le fait est clair, c'est que Martine Moïse et ses enfants, yo ale Miami, en direction de Miami, yo kite peyi a, ok. Èske jistis te gentan pale avè l? Èske dcpj te gentan pale avè l? Ki sa k pase? Èske se randevou medikal li genyen? Paske nou konnen ke se yon temwen kle nan kad asasina ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse. Donk Martine Moïse li menm, enben, li kite peyi a maten an la, Louko Désir. Kidonk, en direction de Miami, ok, en direction de Miami. Donk, se sa lenfòmasyon, Martine Moïse, enben, vwayaje avèk timoun li yo ak tout ke l te genyen nan kay la. Enben, e ou di m li pati a chen yo oubyen a chen an? E natirèlman, e nan enfòmasyon n genyen, e nou pa konnen, se pa, nou pa konn si te gen plizyè chen, men se kanmenm se avèk yon chen m konnen. Ok, yon chen ayisyen oubyen yon chen etranje? Ki chen li ye? Ou pa gen enfòmasyon? Bon, kanmenm, chen ki te, alò, chen yo te genyen an, yo vwayaje avèk chen an. Avèk chen an. On ti chen oubyen on gwo chen? Chen an pa t pran bal. Chen an pa t pran bal. Èske se on ti chen oubyen on gwo chen? Antouka, Martine Moïse, Martine Moïse kraze rak. Èske li kraze rak pou de bon? Èske li kite peyi a e li p ap tounen ankò? Ok? Donk, anpil kesyon ap poze jounen jodi a la. Èske Martine Moïse kraze rak pou l pa tounen? Nou pa konnen. Men lesansyèl, un fait est clair, Martine Moïse kite peyi a e en direction de Miami avec ses gardes du corps et ses enfants, enben, pou l al rann li Etazini Damerik en direction de Miami. Èske se randevou medikal? Èske se randevou medikal? Ki randevou li ye? Men un fait est clair, Martine Moïse kraze rak. Ok, ki lòt enfòmasyon ke w genyen donk, Esaü? Bon, Esaü gentan kraze rak tou. Donk, Esaü kraze rak. Non, men kounye a la, la kesyon se èske se pa vini pou l rete, pou l rete, vwala, paske li gen dwa se te nan fineray e mari l li te vini epi pou l tounen. Trè byen. Alò, madam, mesye, lenfòmasyon, donk, ah, e ba Esaü te la. Ah, alò, lenfòmasyon, madam, mesye, se ke, donk, madam Martine Moïse, donk, la première dame, donk, de l'ancienne première dame de la République, wi, Esaü, se sa. M te nan machin, m t ap debake, ou konnen. Ou t ap debake. Bon, ou konprann? Donk, m te nan blokis, ou konnen, gen yon machin ki an pàn, e sou Dèlma 60 lan. Alò, kòman sa la ka tann ou rive la, chèf? Non, kòmsi gen enfòmasyon, gen ou pa vle, ou pa vle. Ki pa ka tann? Ou pa, ki pa ka tann, monchè, ou konprann? Gen enfòmasyon ki pa ka tann, èske ou konprann? Donk, èske ou konprann? Donk, te oblije ba w enfòmasyon an. Alò, la kesyon, anfèt, ke n ap eseye, nou t ap eseye poze. Paske sa ki enpòtan nan enfòmasyon, se ke Alò, se swivi sante, se swivi sante, e se, la, se selon enfòmasyon ki la. Wi, se swivi sante. Presizyon? Presizyon, se swivi, se swivi sante. Swivi sante. Wi, swivi sante. Donk, pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove, ok? Pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove. Ok? C'est ce qu'il faut, c'est ce qu'il faut retenir. Paske sa, enfòmasyon ye. Wi, alò, se pa sa, wi, alò, natirèlman, Martine Moïse pa t gen dwa ap deplase la tou. Pou peyi a pa t konnen, non. E kòmsi se an katimini Martine Moïse ale la, wi. Ou pa konprann sa vle di, non? Non, men li pa t oblije bay yon konferans de près pou l di l ap soti. Non, men te dwe gon nòt sòti, zanmi m. Te dwe gon nòt k ap sòti. Èske te gon nòt ki te sòti pou te di l ap vini? Kòman sa? Oh, li vin nan fineray, li tounen, piske li malad, li blese, enben li tounen pou l al kote l te ye a. Non, ekip kominikasyon premyè dam nan, li gon ekip. E ki pa tounen la. Non, antouka, sa Esaü di a, donk, li gen anpil sans. Oh. Ok, paske pa bliye ke se yon dosye asasina. Si se te an katimini, mesye, li ta prale a minui. Nou pa di an katimini, non. Nou di w konsa ke li parèt kòmsi se an katimini. Men li ta dwe fè tout moun konnen ke l ap deplase. Paske pa bliye ke gon ankèt ki an kou, madanm, mesye. Gon ankèt ki an kou, paske moun ka entèprete l, donk, nenpòt ki fason, nenpòt ki jan. E pa la n ap fè deba sou li. Wi, wi. Alò, selon enfòmasyon yo, li gen randevou doktè vandredi, li oblije ale pou fè swivi medikal. E pou ponyèt la. Swivi de sante. Antouka, pèp la bezwen presizyon, pèp la bezwen enfòmasyon, pèp la bezwen egzakteman, konnen egzakteman kòman prezidan an mouri. Martine Moïse, ou te dèyè do prezidan an, ou t ap dòmi dèyè avèk prezidan an, prezidan an li te inè li potko dòmi, kibò w te ye nan kay la? Pèp la bezwen konnen. Gon pakèt bagay, gon pakèt enfòmasyon pèp la bezwen konnen. Pèp la bezwen konnen konbyen ajan, ok, konbyen ajan ki te dwe ap travay jou sa a. Pèp la bezwen konnen. Konprann? Paske se lajan popilasyon an, e lajan pèp la k ap peye prezidan, e lajan pèp la k ap peye sekirite pou prezidan, k ap peye sekirite pou Léon Charles, k ap peye sekirite pou tout peyi a. Donk, mesye, pa pran bagay yo nan rans. Mwen, m p ap bann manti. M p ap kite peyi a. Ok, m p ap kite peyi a, m p ap manman kite peyi a. Pa konprann, pa gen moun k ap fè moun pè la. Si n bay Esaü nan televizyon, se paske y ap pa sòti bagay sou li. Konprann? Konprann? Pèp ayisyen, m fòk nou konnen. Se yon imik san fòm. Yeah, nou bezwen konnen egzakteman sa k pase. Dans la soirée, ok, du 6 au 7, nou bezwen konnen sa k te pase. Paske Moïse, madam Moïse, madam Christ, madam Christi, madam Martine Moïse, li enpòtan pou nou nan peyi a. E sa k fè, nou mande anpil sekirite pou li. Hein, kòman? Li, wi, trè enpòtan. Trè enpòtan. Alò, konsènan sa n t ap diskite maten an, mesye, e gen yon ansyèn premyè dam ki di, la première dame n'a droit à rien. Non, se klè. Sauf la pension de Jovenel Moïse qui devrait lui être versée. Sèlman sa, li pa dwe gen sekretarya, anyen. Paske se pa yon pòs, se pa yon pòs premyè dam nan, se pa yon fonksyon. Nan ka Jovenel Moïse la, pa bliye ke tout ansyen prezidan gen yon sekretarya prive. Ok, Jean Bertrand Aristide gen sekretarya prive l, prezidan Michel Martelly gen sekretarya prive l. Wi, men. Non, se pou 5 an. Non. Se pou 5 an, se pou 5 an. Ok, yo gen sekretarya prive yo avèk sekirite pou 1 an. Et les premiers ministres, ils ont droit aux deux, pour 2 ans. Wi, pou 1 tan. Alò, èske, bon. Kòm mari a pa la, e ke se yon ansyen prezidan. Se a ansyen prezidan yo dwe l. Leta dwe sa. Men e non a sa fanm. Non men peyi a ka bay sa. Peyi a ka bay sa. Bay ki sa? Ki sa? Se eta patikilye. Premyè dam nan gen ase lajan nan men l pou l fonksyone. Non, se pansyon. Pansyon an yo dwe l li. Y ap ba l pansyon prezidan. Mwen pa pale de sekretarya patikilye, sekretarya prive a. Non. Ok, apre, apre, li pa gen dwa sa selon ansyèn premyè dam Michelle Bennett. Trè byen. Trè byen. Ok, bon, ann ale. E Esaü ou fini? Sa on mix di ke kraze rak la sonnen fò. Wi, kraze rak. Ou fini Esaü? Ou fini? N ap derape? Ann ale. Ok, bon. E genyen 4 pwen sou tab la, gen 2 n ap trete ansanm epi gen 2 lòt n ap trete ansanm. Alò, gen youn nan pwen nou pale de senatè Moïse Jean Charles, de virman. Èske se virman ou revirman? Gen virman, gen revirman. Wi, gen virman, gen revirman. Donk, ann gade sans pwennè pou n kapab asire n ke nou plase bon mo a. Èske virman ou revirman? Ok, ann ale. Sa k revirman? Du sénateur Moïse Jean Charles. Ah, ok. Wè, l fon koube a 90 degre. 100 000 alè. 100 000 alè, wi. Ah, mwen, yè, Ti Jan di yon bagay. Ti Jan di, senatè Moïse, se di l te di premyè dam nan, nou pral kraze yo nan eleksyon. E sa k fè premyè dam nan te ri konsa. Ann ale. Ayiti politik. Daniel Foot. E, wi, alò, l'envoyé spécial. L'envoyé spécial américain met fin à sa première mission en Haïti. Quelle sera la conclusion de son rapport? N ap marye l avèk lòt pwen ki di Ayiti politik. Quel est l'avenir du Premier ministre, le docteur Ariel Henry? Pourra-t-il organiser les élections à la fin de l'année 2021, madame, monsieur? Ann ale. Ah wi, bon. Alò, se ta revirman, selon sa n te vle di. Se revirman. Revirman, se action de se retourner en sens contraire. Trè byen. Se revirman de. E sa di w gen rezon. Trè byen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Se revirman. Trè byen. Revirman. Senatè Moïse Jean Charles. Ok, ann ale. E semèn sa a, fòk mwen di n ke gen anpil bagay pou nou veye nan peyi a. Fò nou kale je n sou ankèt la. Byen ke nan sa ki gen rapò avèk kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, pwen an sou tab la, nou pral gade l ansanm toutalè. Paske fòk nou gade l. Wi. Dosye asasina, medam, mesye. Anpil enfòmasyon nan lari an. Alò, chans ke n genyen tou, se ke nou genyen emisyon Maten Deba k ap toujou mete verite a sou tab la. E ban m yon ti pase yon ti vègil pa rapò avèk enfòmasyon ke Esaü te bay yè. Mesye a se pa yon Venezuelyen, se plito yon Ekwatoryen. Ekwatoryen. E se mesye sa yo t ap fouye kay li yè lan, FBI t ap fouye kay li yè. Se pa t Venezuelyen an. Non, se pa t Venezuelyen an, se yon Ekwatoryen, se li menm ki te prete, se prè li menm li fè a 2 mesye yo, mesye CTU a, e avèk pastè Sanon. Pastè Sanon, trè byen. On prè yo fè. E se prè, se 5 mil, e prè a se 15 milyon dola. Ah! 15 milyon dola? 15 milyon dola. Ekwatoryen t al fè fouye kay li a, wi. Wi. Se li menm ki fè prè avèk PDG CTU an, epi pastè Sanon. Ou konn wè l fè nan leta ayisyen? Sou leta ayisyen wè l fè kòm sa, wi. E selon enfòmasyon yo, e selon enfòmasyon yo, e Louko, e se son tranzaksyon, bagay sa t ap fèt, li pa fèt nan, li ka difisil pou retrase kòb sa. Trè byen. Paske li fèt an kriptomonè. An kripto, ayayay, bon. Wi, men la, pa bliye, donk, FBI, FBI, donk, ap travay. Wi, non, y ap travay. Paske Ekwatoryen sa, fò gade ki koneksyon, donk, Ayisyèn ke l genyen. Èske se te doktè Sanon ki te koneksyon ayisyèn li an? Wi, paske Oubyen èske se te lòt moun, anfèt, ki se kontak li, donk, pratikman, ann Ayiti, sou dosye sa a? E gon bagay pou n veye. Paske prete 15 milyon dola, se bon, pa m di. Non, se bon, se pa. E pa pou biznis, se pa pou lèzafè. E gon bagay pou nou veye, mesye, e gouvènman kolonbyen ap pran gwo presyon aktyèlman la a de la pa de fanmi mesye ki mouri yo. Gwo presyon. Mèsenè k mouri yo. Y ap pran gwo presyon, fanmi yo ap bay gwo presyon an Kolonbi. Donk, la Kolonbi, li ap eseye negosye la avèk gouvènman ayisyen an pou ta ba li, pou li, alò yo mande 6 nan Kolonbyen yo. Yo mande pou Pou gouvènman ayisyen an ba yo 6 nan Kolonbyen yo. Yo pa vin pran l. Epi yo mande 2 kò yo. 2 kadav yo. 2 kadav yo. Yo pa vin pran yo. E enfòmasyon ki ap soti nan, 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 nan. Sonje ke m te di n talè a. Fò nou kale je n sou ankèt la. A wi, a wi. E enfòmasyon k ap soti an Kolonbi fè konnen ke 2 Kolonbyen sa yo, gen youn ki rele. Alò nou tou antre nan pwen e ki di, anfèt, Haïti Nécrologie, l'enquête sur l'assassinat du président Jovenel Moïse aboutira-t-elle? Donc, les auteurs intellectuels de ce crime seront-ils connus, donc, cette année? Ann ale. E pami 2 Kolonbyen sa yo ki mouri an, gen youn ki rele Capadol, se yon nèg ki trè fòme, e se misye ki te gen pou chaj pou l te rekrite lòt mèsenè ki t avèk li yo. Pami 2 Kolonbyen ki mouri yo. E enfòmasyon ta fè kwè genyen konparezon de san k ap fèt la kounye a pou wè. Alò, gen ekspè kolonbyen ki ekspè ki gentan di ke nèg sa yo se pa, e pa ekspè kolonbyen non, se ta asasine, se ta asasine yo asasine yo, se pa nan echanj de tir avèk lapolis ke yo ta mouri. Se sa ki te premye eleman de enfòmasyon. A wi, a wi. Alò, pa bliye, madam, mesye, donk se 2 kadav yo te jwenn nan lari nan Petyonvil. Nan lari, wi. Ok, se 2 kadav yo te jwenn nan lari nan Petyonvil. Paske nèg sa yo, se ta yo menm ki se sèvo enfòmasyon an. Donk se ta yo ki ta gen tout bagay yo. Tout bagay yo, se asasine yo ta asasine yo, paske jan yo wè enpak bal yo, se ta moun de prè ki touye yo, olye ke se ta lapolis ki ta asasine yo, selon les dernières informations. Sa w ap di a la, mesye, se yon gwo koze wi. Nou nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, madam, mesye. Ann avanse. Paske yo brile machin, gen 2 machin ki boule. Anpil prèv, anpil. Hein? Èske se nèg yo ki boule l? Oubyen se moun anndan lapolis nasyonal, moun anndan USGPN ki ta gen enplikasyon prezime yo anndan krim nan? E lòt bagay tou, èske nèg sa yo touye yo, se pa de temwen kle, se pa t djòb yo te ba yo fè, yo pa t vle al pale, ki fè yo touye yo? Se klè ke gen de bagay ke yo konnen. Ok. E asasina sa yo, pa bliye madam mesye, donk genyen yon ansanm dasasina, donk nan asasina donk prezidan Jovenel Moïse la. A wi, sa fò n konnen l. E se ankèt la ki pral di sa bagay la egzakteman. Men ban an nou fè yon ti analiz paske. Yo arete Badio deja? Badio dans la nature. Yo poko arete li? Non. Ok. Badio dans la nature. Ann fè yon ti analiz. Madam, mesye, nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, gen anpil bagay ki pa klè. Gen anpil bagay ki pa klè. Èske n dakò? E gen de kesyon k ap poze sou sa tout moun wè yo. Èske te gen kadav nan sèkèy la? Èske se jou a antèman fèt? Madam Martine Moïse, la première dame de la République, poukisa l te djanm konsa? Li soti Etazini nan avyon, li kanpe fèm sou de pye militè l. Se kouraj li gen konsa? Yo te pale de 3 bal, epi l antre avèk yon echap ki ta vle di, selon konpreyansyon tout moun, ke yon sèl bal li ta pran nan ponyèt. Ki dega bal sa fè, pa gen moun ki konnen. Li rantre. Li bay Claude Joseph yon lanmen gason, yon lanmen vanyan. Sa se kèk bagay ki pa klè. San konte videyo ki genyen yo avèk lè nan rezidans prezidan Jovenel Moïse. Nan lè yo di, anfèt, nan sa k ap di yo, ke asasina ta fèt. Ajan sekirite yo ki pa t la, gen sa k te la, gen sa k pa t la. Epi gen yon antèn nan, gen yon antèn Digicel nan zòn Pèleren an. Wi. Gen yon antèn. Èske w konprann? Èske a un certain temps dans la soirée, koneksyon, kòmsi, ou konnen lè apèl yo fèt, pou kapab retrase yo. Pou ka retrase l. Si antèn nan, si, bon, ou konnen m pa fò nan tèm teknik yo, èske gen yon moman ou ka etenn oubyen, paske nou bezwen ekspè an telekominikasyon. Non, men sa fè m di w sa, se pa ti ankèt piti ki la. E pa ti ankèt piti, paske gen apèl yo, e Kolonbyen yo se sim Digicel yo te gen nan men yo, selon dènyè enfòmasyon, alò se enfòmasyon yo, se sim Digicel yo te gen nan men yo. Fòk yo ta kapab wè apèl ki te pase yo, konvèsasyon ki te genyen, ak ki moun yo pale. Donk, e ki dire apèl yo. E sa k fè w di fòk, wè, trè enpòtan, fòk nou kale je nou sou ankèt la. Paske, madam, mesye, gen anpil bagay ki pa klè. Ok, kote sekirite sa yo te ye? Rantre anndan lakay prezidan an, pòt pa defonse. Wi, yo di m pòt la gen kòd wi pou gen pou antre. Bon, men bon, ann pa pale de kòd, paske pòt se le konsta e jij de pè a, pòt pa defonse. Fò n kale je n, èske n konprann? Bon, pa gen pwoblèm. Nou pral pi lwen. Tout setè, sizè, setè di maten, etsa, pa gen anyen non devan Kinam nan, pa gen echanj de tir, pa gen kout zam anyen ditou non. Pa gen anyen. Se vè dizè di maten, onzè, epi pèp la kòmanse ap jwenn yo la nan jalouzi a. Epi yo kòmanse wè de twa nèg klè, yo di men se kolonbyen, dans un premier temps gen nèg ki di se kiben, bagay konsa. Men tout sizè, setè, pa gen anyen, pa gen anyen devan Kinam nan. Konprann byen wi. De kolonbyen sa yo, de kadav sa yo jwenn nan lari Petyonvil yo. Nan ki kondisyon kolonbyen sa yo mouri? Èske se echanj? Ann ale pi rèd, ann monte pi rèd toujou. Madam Martine Moïse kanpe l fè diskou l. Rèd. Ou konn wè lè yon moun, ou gen moun mouri. Wi. Bon, ekoute, madam, mesye, bon. Timoun yo kanpe rèd. Rèd. Ou konn wè lè ou gen papa w oubyen manman w mouri. Ou abati. Dayè jenou w ti jan ap tranble. Bon, antouka, sa yo se kesyon k ap poze. Se kesyon k ap poze. Antouka, fò nou ret tann ankèt la, fò nou swiv ankèt la. Èske n konnen gen de moun la a, nan Pèleren 5? Kòm depi lè prezidan Jovenel Moïse monte kòm prezidan, gon kanpay ki fèt kont li Josué, e ke se manti l ap bay. Lè moun te fèk tande bagay la, yo di, a e fim k ap fèt. Fim, wi. Jiska prezan gen moun ki panse e fim tou wi. Gen moun ki poko ka kwè ke prezidan mouri. Jiska prezan. E sa fè ankèt sa fòk li fèt jan l dwe fèt e fòk li fèt. E gen de moun jodi a tou ki kwè ke Ankèt la p ap abouti. A mesye, aboutisman ankèt la, se konnen egzakteman ki moun, ki sektè ki bay lajan, ok, pou asasine prezidan Jovenel Moïse la.